M ap reponn a kòmantè sa ki di, e li reyalize nenpòt jan ke yo voye dokiman sou sistèm nan, yo te mèt voye dokiman konplè, men yo toujou voye mande yon dokiman. Bon, m ap reponn avèk kesyon sa, e anplis toujou, mwen ap eklèsi moun yo k ap voye dokiman, ki prekosyon pou yo pran, pou ke yo pa plis ap chita voye mande yo lòt dokiman esansyèl. Bon, kijan sa ye? Bon, m ap reponn avèk ou menm dirèkteman ki di nenpòt jan ke yo voye dokiman yo ale, yo toujou voye mande dokiman. Espesyalman, ou ka panse ke yo voye tout dokiman yo mande yo, men ou pa voye yo. Ou ka kite dokiman ke yo mande yo voye lòt dokiman ki pa nesesè pou pwogram nan. Pase pwogram nan ou ka gen dokiman ke yo pa menm bezwen voye yo. Men reyèlman ou voye yo, ke yo pa menm gen itilizasyon nan pwogram pa w la, nan sa ke w ap fè a, epi ou voye yo wè, ou panse ke ou voye tout dokiman yo, reyèlman ou kite sa ki esansyèl la. Pa egzanp, mwen t ap gade yon zanmi ki ban m verifye pou li, men moun ki fè pwogram nan, l ap voye chache yon pitit li, moun ki fè pwogram nan prezante de dokiman ki pa menm bezwen prezante. Pa egzanp, donk, gon dokiman ki rele Dependência Financeira. Dependência Financeira, ou kapab voye, ou kapab itilize dokiman sa sèlman lè w ap voye chache yon frè w, yon sè w, ou di mwens yon bèlfi oubyen bofis ki plis ke 18 an. Men moun nan itilize l pou l voye chache pitit li. Pitit ou te mèt gen 30 an, 50 an, depi pitit ou li ye, ou pa bezwen dokiman sa pou li. Se ke moun yo itilize dokiman ki pa esansyèl pou dosye a. Apre sa, pi devan, yo voye mande dokiman ki esansyèl la. Lòt bagay ankò ki pou nou. Dèfwa sa ministè de la jistis fè. Imedyatman yo antre sou sistèm ou an, yo wè yo gentan wè yon dokiman ki manke. Dèfwa, yo voye mande yon sèl grenn dokiman. Lè ou menm w al gade ou wè yo voye mande yon sèl grenn dokiman, sa ou fè ou voye sèl grenn dokiman ale. Apre sa, yo voye mande yon lòt ankò. Konsa tou yo ka voye mande l avèk tout lòt ki ta sipoze, yo ta sipoze voye mande yo poko voye mande. Bon, sa ke pou fè nan moman sa, si ke ou menm ou pa konnen kijan pou verifye ki kantite dokiman ke ou manke pou voye sou sistèm nan, ou ka antre an kontak avèk yon moun ou konnen ki espesyalis nan sa, ki kapab gade, verifye ki dokiman ou manke lè yo voye mande w dokiman, epi ou tou asanble tout dokiman sa yo, ou voye yo ale nan yon sèl paj. Ou kapab fè sa. Depi e dokiman ke ou wè moun ki te fè pwogram nan pa t voye ale pou ou, menm si yo voye mande w yon sèl, ou kapab tou alkiva tout lòt dokiman ou wè ki pa t ale sou sistèm sa, epi w voye tout ale ansanm sou yon sèl paj. Lè sa, lè minis de la jistis la antre sou dosye w la, li pa pral plis voye mande w lòt dokiman si te manke, si dosye w la te manke yon dokiman, li p ap voye mande w li, men pito l ap gentan jwenn tout nan sistèm nan. Pa egzanp, mwen gen yon zanmi m ke m te pale avè l sou sa. E, yo te voye mande l yon dokiman. Yo voye mande l yon dokiman. Epi mwen menm m te verifye dosye l la pou li. Mwen te wè l manke plizyè lòt dokiman. Men yo pa voye mande yo. Mwen di konsa ke sa pou fè, e moun k ap fè dosye a pou ou antre an kontak avè l, epi se li k ap voye l pou ou, tou fè l konnen ke pou l voye tout lòt dokiman yo ansanm. Ou di mwens, li eseye jwenn a yon moun ki ka fè sa pou li pi byen, epi pou l voye dokiman yo. Sa l fè, li pale ak moun nan, men pito moun nan pa t eseye fè sa, moun nan voye yon sèl grenn dokiman ale, apre sa yo vin voye yon lòt lis avèk yon plis de 5 dokiman ankò pou l voye ale. Yo te vin voye yon premye lis avèk yon sèl grenn, apre sa yo vin voye yon lis ankò avèk plizyè, yon 5, 6 grenn dokiman pou l voye ale. Lè sa l tou ban m fè sa pou li, e mwen voye tout ale, men mentnan, sèl sa ki enpòtan pou n konnen, li pèdi vag nan lis la. Pa egzanp, lè ke yo voye mande w dokiman, ou voye l nan menm jou a e y ap li dosye w la enpi y ap tou pibliye l ap tout moun ki te apwouve nan jou yo. Menm ke yo te voye mande w dokiman e yo te tou apwouve kèlke moun ki te gen tout dokiman l konplè, lè yo voye mande w dokiman ou tou voye tout konplè, w ap toujou soti nan menm lis avèk moun sa. Men lè yo voye mande w dokiman, ou voye l ale, apre sa yo retounen voye mande w yon lòt ankò, lè sa w pèdi vag nan lis ki pral sòti a. Lè sa w pral soti nan lis ki pral vini anwo. Se sa trè enpòtan pou nou, pou n konnen. Lè yo voye mande nou dokiman, prefere ke nou pran, pale avèk moun ki fè dosye a pou nou, pou l verifye si pa t gen lòt dokiman ki te manke. Ou di mwens nou antre an kontak avèk yon moun ki kapab verifye sa pou nou. Epi pou l verifye kantite de dokiman ke yo manke pou l voye tout ale nan yon sèl archivo, kote ke lè yo parèt sou sistèm nan, y ap tou jwenn tout dokiman sa yo ki te manke a, yo pa pral voye mande w lòt dokiman. Lè sa w ap toujou gen posiblite pou w jwenn vag sa yo ta pral soti nan lis la. Paske lè ke yo apwouve w, yo pa tou pibliye w. Yo apwouve, yo apwouve w, epi nan lis ki pral sòti, epi imedyatman w apwouve nan lis ki pral sòti, w ap sòti. Men ou menm, lè yo voye mande w dokiman, ou pa voye l ale, ou di mwens ou voye l ale, li pa kòrèk, y ap retounen voye mande w lòt dokiman, lè sa w ap pèdi vag nan lis ki pral sòti a, ou pral sòti nan lis ki anwo. Lè sa, tout moun sa yo ki sòti nan lis sa, ou menm yo sipoze gentan jwenn viza avan w. Se trè enpòtan. Lè n ap voye dokiman yo, konnen se pa kouri voye yo e san ke nou pa gen kontwòl sou sa. Li bon pou voye yo nan menm jou a. Dèfwa voye yo, si w voye yo nan maten kote yo mande w li a, ou tou voye l, yo ka tou analize l nan menm jou a. Men konsa tou, ou voye l nan lendi pa egzanp, madi, y ap gentan jwenn li pou analize li. Men lè yo voye mande w yon lòt dokiman ankò, lè sa ou kapab tou pèdi vag nan lis ki pral sòti a ki trè enpòtan pou konnen.